Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Ayisyen nan 4 kwen mond lan, mwen salye nou. E m ap fè nou konnen vwa moun ke w ap tande la nan videyo sa, non pa m ki se Mackenson Désir e non chanèl w ap gade videyo sa non li ki se Katon 2 Bòs. Ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ou ta rive nan yon moman pandan w ap gade videyo sa ou ta santi li pa rive sou ou, olye pou vin joure anba videyo sa, prefere ou dezabòne ki pap deranje ni mwen menm ni ou menm. Ayisyen frè m sè m yo, videyo sa li enpòtan pou rete pou fin gade l jiska lafen. Li enpòtan lè w fin gade videyo sa pou pataje l avèk yon zanmi ou sinon yon fanmi. Videyo sa mwen pral pale konsènan de vaksinasyon ke tout peyi ap travay la pou yo kapab bay tout popilasyon lakay yo. M ap fè nou konnen tou maladi kowonaviris lan se yon maladi ki politize, se pa yon maladi ki vini konsa konsa, li gen yon pye, li gen yon sous, li gen yon kote l soti. M pral dekòtike ba nou e m pral fè nou tande deklarasyon prezidan brezilyen an li menm kisa li di de maladi sa e de vaksinasyon ke yo pral bay tout kretyen vivan. Avan ke mwen fè w tande prezidan brezilyen an ki se Jair Bolsonaro nan deklarasyon ke li fè sou vaksinasyon ke yo pral bay pou kowonaviris lan, deklarasyon sa vrèman chokan, li bay anpil pwoblèm nan mond lan. Premyeman, m ap fè w konnen maladi kowonaviris lan ki kote li pran nesans e kisa ki pèmèt maladi sa li menm li pwopaje nan mond lan konsa. E mwen sonje mwen te fè yon videyo kote ke m t ap eksplike yon moun k ap viv Chili ki natiralize chilyen kapab fè demand viza elektwonik Ozetazini pou l kapab vwayaje pandan 6 mwa. E gon zanmi k te fè yon kòmantè, li te di m sa k fè mwen menm mwen pa ale. E m ap tou fè w repons nan videyo sa a, sa k fè mwen menm mwen pa ale, rèv mwen pa rèv Etazini. Rèv mwen se Lachin parapò avèk rechèch ke m fè. Lachin se youn nan peyi depi ke ou gen chans ou ale ladan l, ou te mèt te gen 3000 dola ameriken depi ou konn sa ke w ap regle ou deja milyonè paske s on peyi ki ouvè pou biznismann, se yon peyi ki ba w plis opòtinite ke Ozetazini. Maladi kowonaviris lan li pran nesans nan yon laboratwa chinwaz. Ebyen kisa ki lakoz maladi sa li menm li vin pran nesans? Se pa rapò avèk yon telefòn ki rele Huawei. Daprè rechèch ke m fè, Huawei se youn nan pi gwo mak telefòn ki te kapab genyen nan mond lan. E se premye telefòn tou ki vini avèk 5G. Dezyèm telefòn ki vini avèk 5G se ZTE. Lè Huawei lanse sistèm 5G a, sa pa t rive sou Donald Trump byen, sa pa t rive sou mesye Apple yo byen. Anpil konpayi telefòn te vin gen pwoblèm akoz de 5G Huawei te lanse a. Poukisa lòt konpayi yo yo menm yo te fache kont Huawei? Se paske yo potko pare pou yo te antre nan sistèm 5G a. E Google li menm ki te fache paske Huawei te vin lanse sistèm 5G a, Google te di l ap retire sistèm li an sou Huawei. Huawei di li menm li pa gen pwoblèm pou Google soti sou sistèm yo a. Yo fè Google konnen yo genyen lòt motè de rechèch ki pi pwisan ke Google. Lè Google vin wè sa, Google bese lè bra, li asepte rete sou sistèm Huawei la. Men sa pa t rete la toujou, Donald Trump te kontinye ap bay pwoblèm ansanm avèk gouvènman Lachin nan. E Donald Trump te menm pwomèt l ap ogmante yon taks sou Huawei. Lè Donald Trump fin fè deklarasyon sa bagay la vin melanje. Huawei reponn Donald Trump, si pou nou ta peye taks la nou ta pito leve tout konpayi nou genyen ki lakay ou yo. Yo ta pral leve konpayi telefòn Huawei la, yo ta pral leve tout endistri ki Ozetazini e yo ta pral leve tout restoran ki Ozetazini. E nou konnen Lachin li menm kijan li peze sou balans ekonomik mondyal la. E m ap di nou sa, nou menm jounen jodi a, kale je nou, chache konprann kijan nou menm pou nou fè biznis. Etazini, nou toujou konnen li rete grand pwisans, men se non an li genyen ekonomikman, se Lachin ki grand pwisans. Lachin bezwen pran grand pwisans lan nan men Ozetazini e Ozetazini li menm ki p ap bese lè bra. Maladi kowonaviris lan, nèg yo te kreye l yon fason pou yo te kapab rive sou Ozetazini. Men, devèn pou yo, se menm jan lè w pral tann yon pèlen ou menm ou pran nan pèlen an ankò. Lè yo te fin kreye kowonaviris lan, menm syantifik ki te kreye maladi a, menm yo menm ankò se yo menm ki pran nan maladi a, yo vin arive pwopaje l lakay yo anvan. Ebyen mezanmi, se la maladi a li menm li vin pran nesans. An nou tande deklarasyon prezidan brezilyen an sou vaksinasyon ke yo pral ba nou yo. Fala, eu não vou tomar. Alguns falam que estou dando péssimo exemplo. Ô, imbecil! Ô, o idiota que está dizendo que estou dando péssimo exemplo. Eu já tive o vírus. Eu já tenho anticorpos. Para que tomar vacina de novo? E outra coisa que tem que ficar bem claro aqui, doutora Raíssa, lá na Pfizer, está bem claro lá no contrato, nós não nos responsabilizamos por qualquer efeito colateral. Se você virar um chip, virar um jacaré, é problema de você, pô. Não vou falar outro bicho que pensar que eu falar besteira aqui, né? Se você virar super-homem, se nascer barba em alguma mulher aí, ou algum homem começar a falar fino, eles não têm nada a ver com isso. O que é pior, mexer no sistema imunológico das pessoas. E mwen kwè nou tande kisa prezidan brezilyen an li menm li di konsènan de vaksinasyon an pou moun ki pale pòtigè yo, pou sa ki pa pale pòtigè yo mwen pral fè tradiksyon an pou nou. Premyèman, prezidan an di li menm li pa pran vaksen an paske li te genyen l deja. E answit ankò li di yon moun ki vle pran l se pwoblèm pa w, paske vaksen sa li kapab kraze sistèm ou. E li di tou, vaksen an kapab fè w tounen yon kwokodil, sa yo rele kayiman an, li di li nan langaj pòtigè a, jakalè. Se konsa yo rele kayiman. E li di tou, medam yo tou, yo kapab gen bab. Lè yo fin pran vaksen sa, yo kapab pouse bab. E konsa tou, li di, vaksen an li menm, li kapab fè w transfòme an Sipèmann. E li kapab fè w transfòme tou nan nenpòt kèl choz. Sa vle di, fòk nou fè pridan avèk nou menm ki pral pran vaksen sa. Si li pa obligatwa pou nou pran l, mwen t ap konseye nou rete aleka paske si prezidan an li menm li fè yon gwo deklarasyon chokan konsa, nou menm fòk nou veye kò nou avèk vaksinasyon sa ke y ap prepare pou y al ba nou kòm vaksinasyon ki pral konbat kowonaviris lan. E lòt bagay prezidan an di ankò, yo genlè pran l pou yon enbesil, pou yon idyòt. Sa vle di nou wè kijan prezidan li menm li te vrèman pa t kontan mo vaksinasyon sa. Mwen pa rete n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. M ap konseye w pataje videyo sa pou l kapab rive sou plizyè zanmi ou sinon fanmi.